Ou pa wè gen anpil chèf bandi lè y ap pale, pawòl yo pa janm dwat? Wè, wè, y ap pase akote. Ou pa wè sa yo di? Non, gen anpil chèf bandi k ap pale, pawòl yo pa janm dwat. Ou pa wè nèg yo, ou konprann? Gen fè manifestasyon kont kidnapin. Pandansetan yo se gwo kidnapè. Ok. Sa rete Solo. Men jounen jodi a la, ou wè Babekyou kanpe l di w konsa, e sèl Gran Ravin avèk Vilaj ki fè kidnapin. E pandansetan yon peyi gen dcpj, yon peyi ou konprann y ap lokalize afè l de bò e pa bò. Sa vle di ke gen bagay ou konprann, ou wè gen bagay ki pa ka devwale, gen bagay ki pa ka pale. Ok, ok. Jounen jodi a ou pa gen anpil jounalis, ou pa wè nan ki bò yo kanpe? Kounye a lè Babekyou, kounye a mwen menm, sa k fè ou konprann m pa janm chwazi pale? Paske m wè se yon wonte l pou l ye, sa vle di ke lè yon nèg la yon chèf bandi l ye, lè l di l ap fè revolisyon, lè w voye je w wè gen APN ki tou pre nèg la, li pa janm manyen l. Si w wè ti machann k ap kouche lavil, yo di w revolisyon. Pandansetan gon santral bank ki tou pre nèg la, li pa janm manyen l. Nèg la di revolisyon, nèg la pa janm voye bal sou valè. Ok, ok. Pandansetan nèg la di l ap fè revolisyon. Menm Babekyou sa te di ba Dèlma p ap gen dechoukay, jounen jodi a menm Babekyou sa w wè k ap fè dechoukay Katitoni. Ok. Se menm Babekyou sa k ap di w fò pèp la chache manje pou yo manje, kounye a la ba Dèlma ka gen dechoukay. Sa vle di pou m demontre w, ou tou wè nèg la gon travay yon bòs li t ap fè, bòs la pa la ankò, fizi l chanje zepòl. Ok. Menm Babekyou sa jounen jodi a ki pa t ap mande pou Jovenel ale. Ou pa wè se menm Babekyou sa jounen jodi a k ap vin kriye pou, k ap kriye pou Jovenel? Ou pa wè menm Babekyou sa jounen jodi a k ap mande jistis pou Jovenel? Yeah. Kalkile pou wè, si ta konn kalkile pou wè ki kantite moun ki mouri nan manifestasyon. Ki kantite moun yo di ki mouri nan peyi a la, tankou Mèt Dorval, lòt jounalis ki viktim. Ou janm tande Babekyou mande jistis pou moun sa yo? Donk se Jovenel li wè. Men se konprann, sa vle di ke pou m demontre w, la, sa vle di pou m demontre w nèg yo pa gen karaktè dò menn. Ok. Men, e pa rapò a sa w di la, pa rapò a sa w eksplike la yo Ti Lapli, sa fè m konprann ke si w te nan G9 toujou, ou t ap retire kò w, ou retire kò w ankò. Ban m di w, lè nou fòme G9, lè m wè nèg yo ap pale, mwen konnen kòmsi nèg yo e pou gouvènman y ap fonksyone, y ap travay. Mwen menm m panse se yon bèl bagay pou n te fè kolabo a nèg yo, pou nèg yo te rejwenn ansanm avè nou, gen kèk bagay ki t ap repete pou yo pa ta repete ankò, pou n ta met tèt ansanm. Sa vle di ke nan sa nèg yo t ap di, m panse yo te ka pale a gran patwon yo, kòmsi pou pwoblèm fatra nan twazyèm nan, pou pwoblèm ti sal, pou ti salè antre nan geto a, pou ti jèn geto jwenn ti pwojè pou yo travay, pou n te ka avanse, pou peyi a te ka rale yon souf. Epi tou manti nèg yo a fè pa yo tap fè pou yo ka jere bagay eleksyon yo, se pou yo te ka jere bagay eleksyon, bagay pouvwa yo, pou yo te ka montre kapasite yo gen, men pa pwoblèm kòmsi se bagay peyi nèg yo te vin fè vre menn. E apre ankò, lè nèg yo wè tout sa yo fè, yo ba nèg yo karèt, yo lòt bagay, yo te ka kore nou, yo te ka ede nou. Nèg yo pa ede nou. Sa vle di ke w ap wè gen bagay mwen fè. Lè bagay ti di, w ap wè m kanpe m di mwen t fè l. Pou mwen konprann ki reyaksyon nèg yo, kisa nèg yo ka fè, èske gon leta ki serye, èske leta ka rele nèg yo pale ansanm avè yo, pou yo wè sa k ap pwodui a pou l pa pwodui. Nèg yo konprann, e pa sou sa yo te ye vre, nèg yo afè pèsonèl yo t ap regle. Lè m vin voye je m wè sa menm. M vin kanpe nan fason pa m. Dènyèman la, Babekyou, dènyèman la, Babekyou, dènyèman la, Babekyou pale, li di ke se paske gon seri de bagay, nou pa respekte prensip, pa egzanp, lè l di pa fè tèl bagay, kidnaping, vòlè, tou sa, nou menm se sa nou fè. E poutan, m kwè gon deklarasyon Izo te fè, li trete yon seri de bandi de limena, kòmsi yon nèg k ap fè yon bagay epi li menm li pa aksepte ke li fè l. Se nan menm sans sa w vle pale tou? Ok. Ban m di w grenn bagay. Wi, nan menm sans sa m vle pale, men ban m di w grenn bagay. Lè Babekyou di konsa, w konprann, nenpòt nèg gran nèg Jenèf ki ta konnen k fè yon kidnapin, li tou retire l nan Jenèf. M ta renmen w konprann pou misye vin reponn mwen kesyon sa. M ta renmen konn baz, w konprann, baz krache dife a, èske l pa nan Jenèf? M ta renmen konn Tokyo, èske Tokyo pa fè pati Jenèf? Nèg sa yo fè kidnaping? M ta renmen konnen èske anndan Lasalin pa fè pati Jenèf? M ta renmen konnen èske baz Mikanò pa fè pati Jenèf? Nèg sa yo fè kidnaping Lapli? Jounen jodi a, hein? Nèg sa yo fè kidnaping? Non, nèg sa yo, tout nèg yo nèg Jenèf yo, yo pa fè kidnaping non. Ok. E Jenèf yo ye, yo pa fè kidnaping. Jenèf pa nan kidnaping non. Ok. E Gran Ravin vilaj sèlman. Men èske w pa panse bagay sa yo k ap woule la jounen jodi a la, mete gang yo, mete bandi yo nan divizyon, se ankò yon lòt pwoblèm pou peyi an? Ban m di w, divizyon an pa li k pwoblèm nan non. Sa vle di ke tout sa w wè k ap pase jounen jodi a, depi nou vle antann nou, depi nou vle antann nou frè, pa gen okenn anyen vre non frè. Jounen jodi a, chak nèg ki gen yon bòs, wi, ki fè ki pwoblèm nan frè. Ok, ok. Chak nèg ki gen yon bòs ki pwoblèm nan. Sa vle di ke si nou di nou ap deside nou jounen jodi a, nou di nou vle met tèt nou ansanm. Nèg yo menm yo menm y ap pè wi. Sa vle di ke yo p ap dakò nou, yo p ap dakò nou ini nou menm. Ok. Sa vle di ke menm nèg sa yo t ap mete yon estrateji kòmsi fòk nou toujou divize. Sa vle di se pwogram nèg yo menm. Men lè ti nan geto koumanse, yo koumanse kale. Yo koumanse wè kot reyalite. Nèg yo Bondye fè yo wè. Pandan y ap fè bòs yo plèzi, y ap fè moun plezi. Yo bliye tèt yo. Yo wè kijan yo pèdi yon valè, yon valè jou enpòtan pou yo. Ok, ok, ok. Men, ou konprann? Mwen panse, ou konprann, si nèg yo t ap jere yon bagay kòmsi, yo t ap jere kòmsi, yo t ap jere kòmsi yo te panse, reflechi pou jèn k ap travay, ki anndan geto yo, ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki pa ka al lekòl, ti granmoun k ap soufri, ki bezwen ti kòb, ti kòb eskont pou al brase. M panse si se konsa yo t ap fè l, m panse, ou konprann, te ka gen yon alemye, nèg yo te ka wè pi lwen. Jounen jodi a pa gen okenn gran nèg k ap vin ba w kòb pou fè sosyal menn. Ok, ok. Nèg la p ap ba w kòb pou fè sosyal. Nèg la ap ba w kòb pou achte bal, pou achte zam, pou goumen. Epi nèg la p ap envesti nan ou pou fè sosyal nan blòk ou menn. Tèt chaje. Bon, antouka, Lapli, m te trè kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. Nou kapab pale pi souvan pou kouwè l ye la, paske moun yo, m panse ke y ap kontan tande w. Bon, si w gon bagay ki fè w mal, si w gon zak ke w fè, ou regrèt ke w fè li, ou gen libre dwa pou kapab di yon dènye mesaj, Lapli. Nou pa, m pa konn fè zak, nou pa konn, mwen m pa konn fè zak pou m regrèt m fè l monchè. Mwen menm m konn sou ki moun m fè zak yo mwen menm. Ok. Ou konprann? Yeah. M konn moun ki enpòtan yo nan peyi a. Menm si w wè moun ap voye pale, w konprann, w konprann, tout moun, m gentan wè ba yo kouman yo ye. Gon pakèt jounalis nan peyi a la, se, w konprann, se moun yo, e se yo gen moun pa yo pou yo fè plezi. Yo gen, yo konn sa y ap fè yo paske yo konn efò yo fò e manti. E pa konsa moun pa reyaji konsa. Jounen jodi a, kote bagay la ye a, fò bay li. Jounen jodi a, menm ke si m gen yon jounalis, lè m fè bagay, m fè yon bagay ki pa bon, e tou nòmal pou nèg la kanpe l di m fè tèl bagay ki pa bon, men sa m fè, men sa m fè. Nèg la gentan ap sere pou mwen menm. Yeah. Ou konprann? Tout nèg konprann se yon kapasite, se yon kapasite Bondye ba ou pou travay, Bondye ba ou pou travay, fò fè, fò fè, fò fè travay la san fòs kote. Yes, yes. Yeah. Fò tout pa ladan l. Lè sa pou tout moun wè kòman travay w ap fè a ki enpòtans li genyen. Se pa yon travay w ap vin fè pou fè yon grenn moun plezi. Se yon travay w ap fè pou popilasyon plezi. Paske avè m ap gade Louko Dezi k ap pale menn. Avè konprann, swa Esaïe César konsa, m sezi menn. Nèg la kanpe l di w konprann, nou pran omwen de 150 moun nan Matisan. Epi tou pandansetan, mwen menm m pa t gen yon nèg mwen ki konprann ki menm manyen yon bagay nan Matisan menm. Tout lè nan moman sa a, nèg izo t nan frap. Ok. Nèg la di yo moute a, yo moute. Epi tou pandansetan, lè nèg la sanse desann nan yo moute a konbyen kamyon la, yo pa pale. Konbyen moun la yo pa pale. Yè sa nèg yo fè nan lari a la, yo pa pale non. Epi tou pandansetan, nèg yo pa fè anyen. Yo lage l sou do nou. Moun pa fè kòmantè pou mwen. Moun pa fè kòmantè sou pou mwen, mwen chwazi bay moun kote pou yo fè kòmantè men. Konprann? Anben ok Lapli, kenbe la pa lage, n ap toujou pale menn. Pa gen pwoblèm non frè m, m te fè yon m te fè silans, sa vle di ke m pa t vle pale, paske m wè sitiyasyon peyi a menn, m te wè sa konprann, m twouve l biza, pale pa pale, la menm choz, men m te jis rete sou silans mwen, m ap kontwole kèk bagay, konprann? Men antoulèka pa gen pwoblèm non frè m. Dakò, kenbe la baz. Audio Jungle.